Bonjou, bonswa mes amours. Jodi a m vle vin pataje yon videyo avèk nou. E videyo sa m kwè ke nou ap kontan wè videyo sa. W ap wè kote ke si nwa vle, yo kapab mete tèt ansanm. Si nwa vle, yo kapab youn ede lòt. Jodi a, mwen al sou entènèt lan, mwen wè videyo sa ke Rode Maya fè, kote ke yo vini avèk yon kay, yo konstwi yon kay ki vo apeprè 1 milyon dola pou tout moun ki vle fè chanèl YouTube yo, ki vle pibliye done sou YouTube, ki pa gen kamera, si l pa gen òdinatè, li pa bezwen gen anyen, l ap jis ale lan kay sa a, epi l al anrejistre kèlkeswa sa ke l vle anrejistre a, gratis ti cheri. Mwen sezi, mwen pa t janm panse ke nwa t ap panse a nwa parèy yo. An jeneral, nou wè nou tout, sitou Ayisyen, se youn manje lòt. Chen manje chen. Youn ap tire, o sa di m pi bon, sa di lòt la pa bon, sa di sesi, sa di se lòt bon. Kòmsi yo toujou lan yon zizani. Youn pa sipòte lòt pou youn ta ankouraje lòt. Lòt la prefere ap fè lwanj pou l ap di konsa ke mwen menm mwen gen plis abòne ke li menm. Mwen menm mwen pi bon ke li menm. Alòske, si nou tout te met tèt ansanm, si nou tout te ankouraje youn lòt, gen plas pou nou tout. Lè w sou YouTube la, yo pa di w konsa ke si zanmi w lan poste, li fè 1000 view, epi ou menm si w fè 1000 view, yo p ap peye nou, yo p ap peye nou. Y ap peye nou tout! Poukisa nou youn rete n ap manje lòt? An kon moun nan fè yon bagay, li di w, oh, se view ou bezwen. Kòmkwa li menm li p ap chèche view, non. Te se jis pou montre w ke jan Ayisyen an jeneral, li pa ta renmen wè Ayisyen parèy li an pwogrese. Li ta toujou wè se li k anlè a, epi tout moun ap trennen l ap rele l Jezi. Tout moun ap trennen dèyè l, tout moun ap rele l Dye an. Tout moun ap trennen dèyè l, tout moun ap rele l, woy, kon di moun yo, nèg ki pi bon an, nèg ki pi anfòm nan, nèg ki gen plis abòne an, nèg ki tout bagay la. Se lan sa nou bon. Nou bon lè moun ap fè lwanj pou nou, kite mele nou rès lan anba ap trennen. M kontinye m ap di nou, tanpri, abòne ak chanèl Marie Gérald la. Tape 1 Marie Gérald avèk aksan, ou pa ka pa jwenn li. Nou menm, nou poste de bagay ke nou panse ki kapab ba nou de enfòmasyon, ki kapab ba nou yon lòt ide de fason ke nou panse. Mwen menm, kòm mwen di, nou pa bay nouvèl. Tanpri, pataje videyo an, fè kòmantè e sitou ba nou like la. Ann kòmanse. Rode Maya fè mwen fyè antanke nwa lòske mwen wè li fè travay sa a. Lòske li panse a lòt moun ki pa gen mwayen yo. Lòske li panse a lòt moun ki ta anvi fè menm jan avèk li, men ki pa gen posibilite pou yo achte yon kamera, ki pa gen posibilite pou yo edite content yo, sa yo pral fè an, ki pa gen posibilite pou yo gen yon òdinatè, ki pa gen posibilite pou yo fè yon seri de bagay, ki pa gen posibilite pou yo gen yon bèl andwa pou yo fè videyo ke yo bezwen fè a. Alò li mete l avèk 2 konpayi ki sibvansyone l pou yo konstwi kay sa a, e kèlkeswa moun nan ou rele ou pran randevou gratis ti cheri, ou kapab itilize tout espas lan pou fè videyo ke ou anvi fè a. Ke se yon videyo sou manje, ke se yon videyo sou whatever sa w vle fè a, ke se yon videyo nan pisin, kèlkeswa kalite videyo ke w fè a, ou vin nan andwa sa, ou vin nan kay sa, y ap ba w kamera, y ap ba w òdinatè, y ap ba w moun ki pou ede w, sa di koupe, remete, met foto, mete nòt, eksetera. Kèlkeswa sa w anvi fè a, li gen yon gwoup danplwaye ki la ki pou ede moun nan gratis ti cheri. Se sa ki pi enpòtan wi, gratis ti cheri. Pa gen kesyon ou se pitit entèl ou kapab fè l, ou se pitit entèl ou kapab fè l, ou se entèl ou kapab fè l. Se kèlkeswa moun nan. E sa li fè ki pi bèl la ke mwen plis admire an, se ke li envite tout youtubè ki nan peyi Gana pou yo tout vini, vin wè kay la. Epi itilize l tou whatever way, whatever, kèlkeswa fason ke yo ta vle itilize kay lan, kèlkeswa chanm ki lan kay la ke yo ta vle itilize, yo kapab itilize pou yo kreye kon videyo ke yo vle pwodui an, videyo ke yo vle moun gade an. Yo p ap peye on goud, epi si yo vin fè anpil vi, yo kapab fè kòb pa yo, e kòb yo rete lan pòch yo. Ki pi bèl egzanp ke sa? Ki pi bèl egzanp ke sa? Mwen menm, mwen toujou ap ankouraje youn sipòte lòt. Bon, pou m sensè avèk ou, m pa t menm panse a sa. Se sa k fè m di w ide an vrèman eblouyi m. Mwen vin rann mwen kont gen espwa. M p ap fin dekouraje nèt dan le sans ke pou m di ke nwa youn toujou ap manje lòt. Genyen, gen ti grenn k ap fè ti pèse. E m ta swete gen anpil Rode Maya konsa ki vini, ki pou ap ankouraje lòt. M ta anvi gen anpil Rode Maya konsa ki vin parèt ann Ayiti sou konn blenblen, ki donnen ann Ayiti. Pa le fè ke nou ap gade jodi an, si nou kote nou ye a, si nou nan sitiyasyon ke nou ye aktyèlman, se paske nou youn pa renmen lòt. Youn ap lage po mango anba pye lòt la pou lòt la ka tonbe, pou li menm pou l ka gentan rive, pou l fè lwanj, pou l di, ou pa wè mwen m rive, ou pa wè kote l ye, li menm li dèyè. Nou pa sipòte youn lòt. Nou pa ta renmen kòmsi ke nou tout avanse ansanm, nou ta renmen nou toujou devan epi lòt la dèyè ap trennen, epi nou ap lage miyèt ba yo, n ap lage ti zong, n ap lage ti kal ba yo dèyè a, n ap lage graten an pou yo dèyè a. E dèfwa menm graten an nou pa bay, nou pran tout pou kont nou. Se sa ki mete nou kote nou ye a. Mwen, mwen wè videyo a, mwen di mwen pral pran videyo sa a pou m montre nou kòman vre, kòman reyèlman si nou vle mete tèt ansanm, ki bèl mèvèy ke nou kapab fè. Kay sa a ke Rode Maya mete tèt ansanm avèk konpayi sa a ki konstwi kay sa a, men se yon rèv. Paske ou konn kantite moun k ap fonksyone, ki pa ta ka, ki p ap kapab gen aksè avèk yon kamera, ki pa ka gen aksè a yon konpitè, ki p ap menm konn kòman pou l koupe sa, mete sa, mete imaj sa, mete pa mete imaj sa, mete yon lòt. Moun nan pa t ap ka fè l pou kont li. Gen anpil moun ki gen volonte oubyen ki ta gen anpil bagay pou yo pale, men yo pa ka fè l paske yo pa konn kòman pou yo fè l. Non sèlman kay la disponib, men se ke yo mete de anplwaye disponib pou ede moun nan fè sa l ap fè a. Kèlkeswa se entèvyou l ta vle fè, li ta vle entèvyouve kèlkeswa moun nan, kèlkeswa se manje l ta vle kwit, kèlkeswa se lan pisin li ta vle vin montre tout moun l ap benyen lan pisin, kèlkeswa desizyon oubyen kèlkeswa tip de videyo ke l vle fè a, li gen opòtinite pou l fè l gratwi. Sa vle di ke li kreye yon opòtinite pou dè milye de sitwayen lakay li, ke si yo vle, yo kapab vin yon YouTuber, yo kapab fè kòb sou YouTube e yo kapab viv yon vi desan. Mwen menm m pa wè mo pou m di. Ann gade videyo sa a. Gade ti imaj yo. Li an anglè, se sa k fè mwen pa ka ba nou son. Paske se yon videyo an anglè. Tout videyo li yo se an anglè ke yo fèt. Kwake li di ke li gen entansyon pou l fè tradui tout videyo li yo an franse. Men pou le moman, videyo li yo se an anglè. Se sa k fè m pa ba nou son. Men gade imaj yo. Kay sa a nou ap gade an, se yon kay pou kèlkeswa moun ki vle vin yon YouTuber kapab ale l al fè videyo l. E l ap jwenn kamera, l ap jwenn òdinatè, l ap jwenn moun ki pou ede l, l ap jwenn tout bagay disponib. Sèlman li vini avèk ide ke l genyen an, epi tout rès bagay yo disponib gratis ti cheri. Sa nou kapab di lan sa? Sa se yon egzanp ke chak grenn sitwayen, si yo vle, yo te kapab adopte, yo te kapab kopye. Jan Ayisyen renmen kopye, ann kopye sa ki bon. Paske sa se egzanp a kopye. Se pa chita bote sou entènèt la kon moun di yon pawòl tonbe joure moun nan, tonbe di moun nan se ti visye li ye, tonbe di moun nan ke se pou moun l ap travay, eksetera. Ou menm ki gen ide pa w la, fè ide pa w la pase. Ann ankouraje lòt ki pa gen mwayen yo. Ann ankouraje jèn ki gen ide men ki pa gen posibilite pou yo fè sa yo anvi fè a. Ann ba yo posibilite pou yo fè sa. Mwen te chapo ba devan egzanp sa a. E mwen konn di moun yo, mwen te renmen Rode Maya, men kounye a m konn di moun yo, m damou l. E s'il le faut ke lè m lakay mwen, menm lòske m p ap gade videyo oubyen menm lòske m ta okipe, etan done m gen yon entènèt ilimite, m ap kite videyo l yo woule, m ap ba l lè yo pou l ka fè plis kòb e pou l kapab ede plis moun. Paske se sa ke nou chak ta sipoze met vle pou lòt moun. Ede moun nan fè plis kòb pou l kapab ede plis moun. Si an menm tan tou ou menm ou kapab fè kòb tou, bravo. Men mwen menm sa pa, dèfwa m konn ap dòmi televizyon an ouvè, m kite videyo tout ayisyen oubyen tout moun ke m vle bay vi oubyen ke m vle bay lè, mwen kite videyo yo woule. Dayè bò m gon entènèt, kon di moun yo, ilimite. So m kite l woule, sa pa deranje m. M konnen se li pa non, li pa tout ayisyen ki kapab fè l paske moun nan gen dwa gon entènèt ki limite. Men ou menm ki gen entènèt ilimite, bay lòt frè w la, bay lòt sè w la posibilite an. Lajan an p ap deranje w, li p ap soti nan pòch ou. Yo p ap fè w peye lajan an bak. Yo p ap fè w peye enterè. Bay frè w lan, bay zanmi w lan opòtinite a. Sispann di se vi moun nan ap chèche. Sispann wè kote negatif tout bagay. Ann wè si youn te kapab ede lòt. Nou lan peyi kote moun pa ka jwenn travay. Si, m pa konn konbyen milyon d'Ayisyen gen kounye a, 12, 13 milyon Ayisyen genyen an. Si yo chak te kapab gon chanèl YouTube epi y ap fè yon ti kòb pa mwa, mwen menm m t ap bat bravo pou yo tout. Bon, mwen menm depi yon moun bezwen vi, ou mèt di m konsa, men al gade, men m voye chanèl sa pou ou, gade pou mwen, fè vi pou mwen. Bon, m ap fè vi pou tout moun. Mwen menm m fè vi pou tout moun. M pa bezwen konn kiyès moun nan te ye. E tande m tande moun di konsa, yo p ap gade entèl. Sèlman si moun nan ap di betiz, oubyen si moun nan ap rantre anndan manman fi, si moun nan ap mete bagay e pònografik, m pa ladan l. M pa lan joure moun, m pa lan met bagay pònografik, mwen pa lan di sa k pa sa sou do moun. Men depi se moun ki bezwen vi, gade voye ban mwen, mwen menm m ap fè woule pou nou, m ap ba nou vi. Ann gade, ann fin gade sa. Everyone, welcome to the Shooting and Editing Studio. The shooting what? And editing studio. So meet my number one writer. She's gonna be writing all the stories that you all need to read. So check out the website. What's your name, by the way? My name is Hamley Judith Yecha. From which country? I'm a Ghanaian. No worries, she's Togolese, yeah? We're trying to have that Pan-African lifestyle in here. So Titi, my PH from Nigeria, the lady told us she's from Gabon. Don't worry, she's from Ghana. She's from Ghana, right? She's from the Volta region of Ghana. Yeah. And the guy who put this whole studio together is... I'm Nemo, and yeah, you guys should know me by now. Yes, always following my left, right, center. Always following my left, Yeah, right, center. Center. That's not true, man. I'm the one chasing him because when I had this idea, I told him that, yo, you have to do this. He dedicated his time, energy, money, and everything to make sure that this place came into existence. But I want to give a big shout out to I Am Freedom Shada for giving us the first token to start the whole studio. And I also want to tell you something, we still need support, yeah, because this is a place where anyone can walk in and come shoot a video. So help me make people's dream come true. What do we need? We need equipment. One camera is not enough. We need more machines here. So I am requesting for iMac. If you can buy us an iMac, please do so. Call Titi, send message to Titi, and make that dream come true. Or even if you can donate, I'm gonna put some links there so that you can donate, so that we can fill this place that in a way that you come here and you see 10 people at a time. And sit down, feel free. Consistency is everything for the buyer. And I want to tell you something. If you have subscribed to the channel, turn on your post notification, because as you see in this video, every single day, you're gonna have a video, 8 p.m. GMT. Turn on your post notification, subscribe. So we employed more people now. So every single day we're gonna give you a video. And every Sunday, I'm gonna sit in here and talk to entrepreneurs or successful people for a very long conversation. It could be an hour. Hi, we have a success story to share with you. I love my whole crew, man. Let's go. But yo, I forgot to tell you that Nii Yemo has a YouTube channel for YouTubers called Nii Yemo. Yes. And you also have a channel with your wife. Yes. Come on, sell yourself, bro. Okay, so I have a channel called Nii Yemo. It should be on the screen right now. Yes, I talk to YouTubers. I don't care your subscription count, whatever. 100 subscribers come, 10 subscribers come, I'll talk to you. And I also have a channel with my wife called Me and AJ. We document random events in our lives. So you might want to subscribe and enjoy our lives together. I understand. Peace out. And there's so much noise here right now, but I hope you all are gonna bear with me. You can check the view that we have in here. Full of content creators. Some of them are networking already. That's amazing. That's the reason why we created this. So anytime we come in here, I don't know if I have to show you the rooms, man, but yeah, come. I just want to see if Stickers know how to clean the room, man. Oh, wow! So this is gonna be the room that the editors are gonna stay anytime they are working, and I'm also gonna stay here. And let me show you my room. So this is the main. 哎，您好，我是刘思慕，我没有向我父母亲。 Anytime that I find myself in here, I'm sorry there are no lights, but I guess we're gonna do it again, and I got a perfect view from here. So everywhere in this house is a place that you can create content. You can even use my bedroom to create content if you want to, because I'm not gonna stay here. I'm just gonna come here when we are shooting. Let me take you downstairs. Thank you. Titi. Go. You know, since I represent Ghana for Olympics, I need to have a swimming pool in the house. So if you're a swimmer and you want to create content right in here, it's free, yeah? Just please make sure you don't drown, because I'm not gonna save you. Even though I have Olympic gold medal, but I can still not save you. Yeah, so all this place, you can create content. You still here waiting for me, yeah? Yeah. Oh, wow. So we got garden that we're gonna create content. If you wanna do like kind of sit down with the tree behind you, it's also okay. Do you want me to take you everywhere? Can you open that place for me? So I know most of you love walking and talking just like Wode Maya. So this will be my perfect place to create that perfect vlog. And I just want to say a big shout out to Star Property. Come true. Don't you think we deserve some shares on this video? And we need to give a round of applause for Star Properties. If you want to buy one of these lands so that you will build your house beside Wode Maya's house, the numbers will be on your screen. Call him and tell him that Wode Maya told me that it's by force to buy land from you. And I love you this all. whole house Ankò yon fwa, si nou renmen travay la. Powered by solar. Si nou renmen rechèch ke m ap fè, paske sa se pa videyo m, se videyo Wode Maya ke mwen vin pataje avèk nou pou montre nou kote ke nou ka sipòte youn lòt. Gen espwa. Se pa tout nwa ki pa vle wè lòt. Gen espwa. Ann kopye sa ki bon. Tanpri, abòne ak chanèl Marie Gérald la. Marie Gérald avèk aksan. Marie Gérald, not Marie Gerald, it's Marie Gérald avèk aksan. Oubyen Leilo Haiti. Epi, pataje, fè kòmantè, ba nou like lan. I love you all.